N ap di ansanm, Salut, bonsoir. Salut, bonsoir. Bonsoir, salut. Salut, bonsoir. M pèdi, wi. Medam, mesye, bonswa, bonjou. Sa pral depann de lè n ap gade nou an. Aprèmidi a, n ap fè ti bout videyo sa pou nou di nou, pa enkyete nou, nou toujou la, nou toujou disponib. Paske sa k fè nou pa filme aprèmidi a, pandan w ap gade la, w ap wè tan an yon ti jan move. Lapli ap tonbe. Bon, menm lapolis yo ka arete lapli a, nou te voye al arete lapli a pou nou, yo di nou yo pa kapab, paske se Bondye k ap fè travay li. Kidonk la a, nou menm nou oblije tann lè Bondye kanpe lapli a, n a kontinye travay. Popo. Epi pa enkyete nou, videyo feyton San Jezi pa gen lavi. San Jezi pa gen lavi, sa se staff la. Malgre gen nan nou ki pa la, men pa enkyete nou, nou tout la. Gen nan yo kay dèyè pitimi apre Kongo vèt an Ayiti. Ok, e men ou konnen Ayiti cho. Pa enkyete nou ke nou konnen Ayiti cho, tout moun k al Ayiti yo bloke. Se pwoblèm sa ki genyen ki fè fim San Jezi pa gen lavi a li bloke pou le moman aktyèl. Men kon Ayiti debloke m panse San Jezi pa gen lavi ap rekòmanse ankò. Nou ka konprann la wi. Medam mesye salut m renmen nou anpil bon aprè midi te quiero te quiero te quiero Muchísimo. Dios te amo. Ou di yo konsa lè Ayiti debloke y ap jwenn fim San Jezi pa gen lavi a. Gad on poto. Kilè Ayiti ap debloke cheri? Mwen Jezi konnen m pa konnen. Jezi ey. Menm Ayiti pa okouran de sa madam nan di la. Nou wè kouman madam nan pa okipe l, pa okipe l. Tout sa l ap di yo e presyon l ap bay. Antoulèka cheri banm di nou yon ti bagay. Nou wè Madanm pa ransè. Nou wè boutèy sa a, si yo gen malè, Bondye pa deside l pou l debloke Ayiti. W ap moute boutèy la w a jwenn Jezi. Mwen menm m gen pou m moute boutèy la m fè l tounen yon dyèt. W a jwenn Jezi. M a jwenn Jezi. Pa enkyete m. Te amo. Baww!